Pèp ayisyen nan tout 4 kwen peyi an, bonjou. Jou J an rive, jou pou n al pran desizyon, desten peyi an rive. An nou mete tèt nou an plas pou nou kapab pran vrèman desizyon ke peyi Dayiti gen bezwen e l ap tann depi byen lontan. Se vre, lontan yo te konn rele nou analfabèt pa bèt, men depi byen kèk jou pa gen analfabèt ankò. Nou tout fè 2 jou lekòl, e menm lè nou pa t al lekòl, men Bondye ban nou yon bon sans pou nou kapab reflechi e panse e aji. Pa genyen prezan san pase. Si w bliye pase w, ou pa moun. Jodi an, gade nan eta ke nou ye. Eta lavi an ye. Gode di, mamit, ti mamit diri tèt nèg, lwil tèt nèg, siman tèt nèg, chabon tèt nèg, labou, mizè, koz ke tout peti, tout pitit peyi an ap jete w Brezil, ap pral imilye w Sendomeng, ap pral imilye w Pwovidansyal, faute de la misère. Jodi an, n ap mande ki kote sa soti? Kòb ameriken an 86 ki te a 5 pousan, jodi an moute prè de 65 pousan. Kiyès ki responsab? Poze tout fo lidè sa yo kesyon sa, kiyès ki responsab peyi an vin an degraba konsa? Pitit Desalin potko janm pase sou pouvwa. Pitit Desalin pa responsab. Poze moun sa yo kesyon ke si se pat yo ki te nan pouvwa, swa bòs yo te nan pouvwa, kòman kòb la fè moute otè sa? Tout sa n ap achte ap soti nan peyi etranje. Jodi an kiyès ki responsab? Paske nou te ba yo pou devwa pou yo te travay, pou yo te kapab konpetitiv, pou yo te kapab fè efò pou pote amelyorasyon pèp sa a. Men nou pa t mete yo nan pouvwa pou yo te kapab koz lajan an vin moute tèt nèg kote ke tout sa w ap achte ap sòti nan peyi etranje. Se rezon ki fè ke vant nou, kote pou nou dòmi, tout avni nou depan de peyi etranje. Pandan ke lajan ap moute tèt nèg. An nou poze yo kesyon sa. Nou te ba yo chans yo. Yo pa fè prèv yo. Jodi an, nou p ap kite yo vin di nou kisa pou nou fè. Avni peyi an, se nou k pou pran l an men. Se nou k pou konnen kiyès k ap pale nan enterè nou, kiyès k ap defann avni nou, kiyès k ap defann dinyite nou, fyète nou. Nou p ap koute zòt ki pral vin travay pou bòs yo. Bòs yo pral di yo kisa pou yo fè. Fè kalkil lan kòm yon pèp ki trè entèlijan pou wè pami kandida yo kiyès ki gen bòs, kiyès ki pral travay pou bòs, kiyès ki gen kòb bòs, kiyès ki pral travay pou pèp la. Pitit Desalin se sèl nan moman ki goumen pou nou, k ap pral goumen pou nou e k ap toujou la pou defann kòz pèp ayisyen, kòz peyi Dayiti. An nou pa kite yo jwe nan lespri nou. An nou pa kite yo boulvèse tandans nou. An nou rete solidè ansanm avèk tout pitit Desalin nimewo 28 yo pou nou voye yo moute, pou nou vote yo an foul, pou yo kapab al travay pou peyi sa a k ap depafini de jou an jou an. Si nou pa pwofite moman sa, Demen si Dye vle ap pi grav. Dyaspora a kòmanse dekouraje avèk nou. Pandan ke yo menm yo gen pwòp pwoblèm pa yo. Pandan y ap kite elektrisite yo k pral koupe. E dlo yo k pral koupe. Pou yo voye yon ti lavi pou nou. Pandan ke ti sa y ap voye pou nou an pa menm gen valè. Nou pa menm ka fè anyen ansanm avè l. Epi nou menm n ap ogmante presyon sou yo k ap koz y ap tonbe ansanm avèk kriz kadyak, tout sòt de maladi. An nou vote Moïse Jean Charles prezidan Dayiti pou l kapab rezoud pwoblèm peyi sa. Ebyen avèk nou se te Wendell Pierre jiskobou. Mèsi.